nan men m. Telefòn m achte avan yè la, mesye. Ala nèg pa gen chans. Zanmi m! Sa k gen la? M chita. M chita, m chita. Sa k gen la menm? Sa w fè m la? Kisa m fè w menm? M pa renmen. Ou pa kite m pale avè w, ou gentan di m sa m fè w la. Non, sa w fè m yè swa m pa renmen l. M pa nan tolalito avè w non menn. Ou t ap sòti, di m ou t ap sòti. Pa fòt mwen non menn. Fòt mwen. Telefòn mwen k ap sone, m wè madanm m ap rele m wi menn. Nèg la kite m anndan yon kote, m ap tchwe tèt mwen chache l m pa ka wè l. E lè ti konpanyèm di m w ap sòti. Zanmi m, ann kite l aprè ann pran kantin. Non m pa renmen bagay sa monchè, fò w retire sa nan ou menn. Oh oh, ki bagay sa menn? E timoun piti w ye menn? M dakò m pa timoun piti, men si ke m te gentan vin nan pwogram nan avan m ta sipoze kite m ale. Poukisa w pa t fè sa? Bliye m bliye menn. Ann kite l aprè pran kantin lan. Sa k pase lè w te rive a menm? Yo, frè m, si m ta di w ou p ap kwè m frè m. Kwè zanmi m ou ye? Enben sa k genyen? Si m pa rakonte w, ou p ap konnen. Ou wè madanm mwen, m prèske kite avè l la. Ou sa k pase? Pou ti pwogram nan? Ti pwogram nan. M ale l fèmen m deyò. Sa l ye, pandan l fèmen m deyò a podyab, tout moun ap di l ouvè pou mwen, ouvè mwen. Li pa janm vle ouvè non menm. Kote w dòmi? Yo, m gen telefòn mwen nan men m baz. Mwen rale telefòn mwen, m moute sou galeri a m dòmi baz. Rete! Sa w wè m di w la? Kisa w konnen k pase m? Ou konnen w te kite m nan pwogram nan pou kont mwen? M kite w nan pwogram nan. M wè sa. Men pa fòt mwen menm. Yo, m rive lakay mwen menm. E kè madanm mwen fè pòt sou mwen. Oh, men menm bagay la rive w tou? Sa genlè pi rèd toujou menn. Manzè pa vle banm antre menn. Bon chans pou mwen menn. Gon machin anndan lakou a. E sak vin sove m. Pa vin fè moun yo kouri la non. Ou ouvè pòt machin ou an dòmi menn. Pito m te ouvè pòt machin nan menn. Nan ki fason? Kijan w fè dòmi menn? Anndan chanm kawotchou machin nan m al dòmi menn. Li sove m menn.